Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou tout moun ki sou chanèl International News TV. Jodi a nou pote yon nouvèl, nouvèl cho cho ki ap fè aktyalite nan mond lan, ke nou pral pale de yon gwo peyi k ap fè anpil efò la nan moman la pou soti anba yon seri de sanksyon, e nou konnen kijan goumen an ye deja, e pa gen fè bak nan goumen an. E Vladimir te di l deja, se jiskobou, nenpòt peyi ki opoze de li, peyi sa ap anfas li. Enben mezanmi, bagay yo grav. Bagay yo grav, bagay yo grav. E Lèzetazini Damerik pa t janm panse si Vladimir Poutine te gen tout bagay sa a nan men l. Ok, bagay yo mangonmen nan men Lèzetazini Damerik. E m pral fè nou fè pa de sa k ap pase nan moman an la, e pou nou ka byen konprann kesyon an. Sa k ap pase la, e sè ke Prezidan Vladimir Poutine di mèkredi Larisi ap aksepte pèman sèlman an woub pou livrezon gaz natirèl nan peyi ki pa zanmi li yo. Èske nou konprann sa? Sa vle di Vladimir Poutine egzije tout peyi ki pa zanmi l pou peye li gaz li an woub. Lè Vladimir chwazi pran sa kòm estrateji, ki sa l vle fè? E vrèman woub la te bese, woub la te bese nèt nèt nèt, dola te monte sou woub la. Kounye a la, antanke moun k ap ekspòte, sa l fè, e li egzije ke pou se woub pou bay pi bo gaz. Lè ou bay woub pi bo gaz la, lè sa woub la sikile. Woub la an sikilasyon, woub la, valè woub la vin monte sou mache a. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Ebyen se sa k ap fèt la. E Vladimir Poutine se yon nèg ki trè entelijan, ki gen anpil estrateji. Lè w wè nèg yo di y ap al pran sanksyon kont Vladimir Poutine, kote misye chita se ri li ri, paske anvan misye te fè envazyon an, misye te gentan planifye tout bagay de A a Z. Èske nou konprann? Kounye a sa misye fè? Misye òdone Bank Santral pou aplike yon nouvo sistèm de pèyman. Nan yon semèn pou pi piti, li fè konnen chanjman yo dwe fèt nan transparans. Ok? Lè sa misye tèlman gen estrateji, se yon nèg ke m pa kwè w ap ka atenn li konsa paske misye, si Lèzetazini pa pran men yo byen, y ap chite a zewo devan misye paske se yon nèg ki trè entelijan, so desizyon yo vrèman a pwen, ok? Lè misye ap pran desizyon yo, desizyon yo vrèman a plon. Misye ap prepare, misye pa prese, se tan, tan devan l, l ap fè tout sa l gen pou fè, l ap regle tout sa l gen pou regle. Ok, so, rete veyatif, veye, e nouvèl yo ap vini cho cho, nenpòt sa ki tonbe ki nouvo, m ap toujou la pou m fè nou pa de yo. M swete nou abòne ak chanèl la e ban m love la back. So, travay la pa fasil, lè n ap chache enfòmasyon pou nou pote ba w, pa panse se yon bagay ki fasil fasil konsa. So, nou fè anpil rechèch e nou chache anpil, nou chache sa ki bon an, ok? So, nou pa chache nenpòt sa nou jwenn, men nou chache sa ki bon an, vrè enfòmasyon an. So, nou swete w fè sa pou akonpanye nou, pou ankouraje nou tou, so, pou nou avanse avèk chanèl la. Bagay yo se l'un de l'autre li ye, so, m konte sou nou anpil. Bon, n ap wè nan lòt videyo ankò, so, ciao! Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou tout moun ki sou chanèl International News TV. Jodi a nou pote yon nouvèl, nouvèl cho cho ki ap fè aktyalite nan mond lan, ke nou pral pale de yon gwo peyi k ap fè anpil efò la nan moman la pou soti anba yon seri de sanksyon, e nou konnen kijan goumen an ye deja, e pa gen fè bak nan goumen an. E Vladimir te di l deja, se jiskobou, nenpòt peyi ki opoze de li, peyi sa ap anfas li. Enben mezanmi, bagay yo grav. Bagay yo grav, bagay yo grav. E Lèzetazini Damerik pa t janm panse si Vladimir Poutine te gen tout bagay sa a nan men l. Ok, bagay yo mangonmen nan men Lèzetazini Damerik. E m pral fè nou fè pa de sa k ap pase nan moman an la, epi nou ka byen konprann kesyon an. Sa k ap pase la, e sè ke Prezidan Vladimir Putin di mèkredi Larisi ap aksepte pèman sèlman an woub pou livrezon gaz natirèl nan peyi ki pa zanmi li yo. Èske nou konprann sa? Sa vle di Vladimir Putin egzije tout peyi ki pa zanmi l pou peye li gaz li an woub. Lè Vladimir chwazi pran sa kòm estrateji, kisa l vle fè? E vrèman woub la te bese, woub la te bese nèt nèt nèt, dola te monte sou woub la. Kounye a la, antanke moun k ap ekspòte, sa l fè, e li egzije ke pou se woub pou bay epi l ba w gaz. Lè ou bay woub, li ba w gaz la, lè sa woub la sikile. Woub la an sikilasyon, woub la, valè woub la vin monte sou mache a. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Ebyen, se sa k ap fèt la. E Vladimir Poutine se yon nèg ki trè entelijan, ki gen anpil estrateji. Lè w wè nèg yo di y ap al pran sanksyon kont Vladimir Poutine, kote misye chita se ri li ye, paske anvan misye te fè envazyon an, misye te gentan planifye tout bagay de A a Z. Èske nou konprann? Kounye a sa misye fè? Misye òdone Bank Santral pou aplike yon nouvo sistèm de pèyman nan yon semèn pou pi piti, li fè konnen chanjman yo dwe fèt nan transparans. Ok? Lè sa misye tèlman gen estrateji, se yon nèg ke m pa kwè w ap ka atenn li konsa paske misye, si Lèzetazini pa pran men yo byen, y ap chite a zewo devan misye paske se yon nèg ki trè entelijan. So, desizyon yo vrèman a pwen, ok? Lè misye ap pran desizyon yo, desizyon yo vrèman a plon. Bon, misye ap prepare, misye pa prese, se tan, tan devan l, l ap fè tout sa l gen pou fè, l ap regle tout sa l gen pou regle. Ok, so, rete veyatif, veye, e nouvèl yo ap vini cho cho, nenpòt sa ki tonbe ki nouvo, m ap toujou la pou m fè nou pa de yo. M swete nou abòne ak chanèl la e ban m love la back, so.